Ou sòti akademi, sou ki moun ou vin pase raj akademi w nan se sou fanmi m. Kòman sa? M al lakay ou m jwenn yon ti banben k ap fè frekan ansanm avè m, lè m rale zam mwen pou m tire l, ou kanpe w dezame m devan l, ou blaze l. E anplis ankò, ou madanm mwen, ou jwenn madanm mwen nan lari, ou pran madanm mwen ou savonnen l avè souflèt. Ok, an palan de madanm ou menm, kòman madanm ou fè stupid konsa hein? Pou gon fanm, pou l ap mache bay fanm randevou, an konprenan ke se ou menm, donk ou wè mwen menm, se rache m te rache figi l a souflèt, donk gen fanm ki t ap tou tire l. M swete nou fè lapè m ta renmen nou fè lapè. M pa konprann. Ah, ou konnen ke vwazen nou ye, si gon tèt fè mal e mwen k pou kouri avè w e ou k pou kouri avè m. Èske n ka rete ènmi? M jis vin fè lapè avè w, m vin mande w eskiz pou sa k pase a, paske se pa fòt mwen. E pa t janm fòt mwen, e pa t janm sa m te swete. Konn Ayisyen kòman Ayisyen yo rayi moun pou tout bagay. Imajine w, yon ti sòl kay m kòmanse ap moute. Kounye a la, yo fè konplo, yo 5, yo 6 met ansanm, yo fè konplo, yo fè espedisyon dèyè m pou m vin vòlè ti moto a. E moun yo ye? DP, m konprann sansasyon. DP, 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 DP! Sèl sa w pwòp pou di. DP! Wa vle tande m? Pou mwen bon esplikasyon de sa mwen a la, li enpòtan pou Tiger ta sou plas. Nou pa t elimine Doti, enbesil! Èske w vle ban m favè pou m rele Tiger? Rele Tiger! Ou te dwe rele l deja, rele l! Afè pou fè ba yo ba yo dangerous. Bon talè, prèske chak tan yon bagay diferan. Men kounye a w rele m pou di m ba yo danje pou ou. Sa k pase menm? Ah ba yo frè w an danje. Wè si w konn sa k rele dangerous la, frè w an danje. Ou konnen m te nan ti biznis, ou konnen m te nan ti biznis klas, lè m plase, lè m plase. Kounye a la, bandi kenbe m, yo asasine m, frè m, yo asasine m. Ou konnen nan ti biznis klas la, ti klas la m te konn ap vann pou m viv. Men se nan men pa yo ke m pase lè a, frè m. Sa bèl, sa bèl, sa bèl, relax, relax, ok? Si se yon ti kòb ou bezwen, just di m sa w fini. Pa ban m tout pawòl sa yo. Ap vini, what, kounya mwen menm ki ale m kite l ap ret tann mwen la. Li pa bon. Donk sa w ap fè w prale. Rele m detanzantan, si w pa si w rele m ou pa jwenn mwen nan telefòn pou tou a la Gmax pou tou pwente. Ok, Bondye p ap kite anyen rive w, sèl sa m konnen. Donk kay sa a nou p ap tounen ladan l ankò e nou p ap janm tounen ladan l ankò. Si se vini ou te vini kote m ou di m prete m ti moto a. M pa t ap gen okenn pwoblèm avè w. Ou sonje sa w te fè a? Ava, pa m bezwen pale de sa, m gentan di w son. Kòm ou di m se labank ou prale. Son bagay yo te fè. E si m t ap siye ti moto a, kòm ou di m se labank ou prale, m p ap gen pwoblèm. Kòm e prete w prete l, ou sot ou pote l ban mwen. Konbyen tan sa ap dire menm? Frè m, m gon sèl pawòl. Si yo pa t fè espedisyon dèyè m, ou pa t ap ka nan diskisyon avè m. Dat ou avè m, m konn manyen afè w deja. E pa konnen w konnen m ap bat dlo pou m fè bè, m ap boukannen glas pou m fè babekyou. Men ni vwazen. Si nou rele m la, se paske nou vle chache yon solisyon a sa ke nou ki nan men nou an. Men, kot sa sòti? Se egzakteman sa m bezwen konnen. Kòman foto sa fè la a? Kounya, èske w ka reponn nou kote w jwenn avèk kaye sa e foto sa? Men se Cyber a, pa vre? Kòm m te di nou sa. E Cyber a k ap. Jiska mentnan m pa konn si Cyber gen anyen arevwa a sa. Men mwen menm, m konnen m al lakay yon sèten de yon zanmi m genyen. Kiyès li ye? Kòman li rele? Bèbèt. Bèbèt? Ou konn Bèbèt? Ou konn Bèbèt?